Bonjou, bonswa, sa pral tou depann de lè w ap gade nou, nou salye w. Byenveni sou chanèl pa w la. Pa bliye si w apèn rejwenn nou, non pa nou se Guerlens Fleuris. E sa ke n ap mande pou fè pou nou, ou kapab abòne, pataje, like, e konsa ou kapab fè pati fanmi Fleuris Guerlens lan. Byen, jodi a nou tounen pou yon nouvèl videyo pou nou kapab vini ede w a konprann yon seri de reyalite e k ap travèse e nan peyi an, oudimwens nou kapab di atravè lemonn. Byen. Jodi an nou vini pou n pale yon sòt de revèy an jeneral pou tou lè Ayisyen kèlkeswa kote ke w ye. Ou bezwen gen yon revèy ki fèt lakay ou, yon revèy de pozitivite, paske pa bliye ke nou lè Ayisyen, kèlkeswa kote ke nou rive atravè lemond, nou toujou parèt e se kòmsi yon bèt make. Pou ki rezon? Se fason ke peyi nou ye, men sa vin rann ke yo gentan konnen depi kote ke nou rive, se ke nou menm se lavi nou vin chèche. Nou pa vin pote lavi. Se chèche nou vin chèche. Sa vle di ke moun yo menm yo pa teni kont de lòske ou rive nan yon peyi, sa vle di ke se yon avansman peyi an li menm, se yon pwogrè peyi a li ye. Kèlkeswa peyi ou wè, e ou wè moun ap vini ladan anpil, sa vle di ke li vin yon pwogrè pou peyi kote ke w ale a. Men gen anpil peyi, yo pa rann kont de sa, yo pa teni kont de sa. Sof ke yo teni kont se peyi nou e ki vrèman vilnerab e ki vrèman e pov, sa rann ke e nou menm gen yon pa de reskonsablite ladan li, nan sa ke yo di an. Kisa ki li? Se ke nou menm, kèlkeswa peyi ke nou tande ki bay yon opòtinite, epi nou vide ladan l an kantite. Sa vle di pa gen yon grenn moun, de grenn moun, se ke gen yon nich moun ki vide an kantite. Sa vle se youn nan pi gwo pwoblèm k ap travèse nou. Men nou pa kont sa pou ki rezon? Se paske peyi nou, yo menm yo pa pran responsabilite yo. Paske imedyatman ke yo ta pran responsabilite yo, se ke menm jan ou wè anpil peyi bay opòtinite, men nou menm tou, peyi nou an tou kapab gen dè opòtinite ladan l. Paske pa bliye ke kèlkeswa moun k ap fè yon peyi, paske kèlkeswa mwayen Ayiti n ap gade jodi an, gen yon jou k ap rive, Ayiti li pral pran plas li nan sosyete a. Paske sa ka rive, nou menm nou pa konn ni ki jou, ni ki lè, ni ki dat, se ke nou konnen ke Ayiti gen yon jou k ap vini e Ayiti pral figire, pral pran plas li nan sosyete a. Depi dèzane, Ayiti pèdi plas li nan sosyete a, men Ayiti gen pou l reprann plas li ankò. Nou konnen ke e Dumarsais Estimé se te youn nan pi gwo prezidan m konnen ki te gen yon vizyon pou peyi Dayiti. Se youn aprè Jean Jacques Dessalines ki te bay, ki te ba nou libète nou. E malgre aprè li menm li te fin bay libète a, li pa t gentan jwenn chans pou yo te òganize peyi a. E nan peryòd ke yo menm li ta pral e fè preparasyon pou yo t al òganize peyi a, e kote ke yo ta pral asasine Anperè Jean Jacques Dessalines. E depi aprè an e Jean Jacques Dessalines, se sèl prezidan nou konnen ki te gen yon vizyon pou peyi an, se te Dumarsais Estimé. E lè n ap gade istwa Dumas Estimé e zèv li, se ke nou wè, e se youn nan prezidan ki te gen yon vizyon pou peyi a. Byen. Mezanmi, koz ki rann nou menm Ayisyen, kèlkeswa peyi kote ke nou ye, nou rive, yo toujou mal regade nou, yo toujou pran nou pou yon vye moun, e se pa paske nou se yon vye moun vre. Se pa paske nou pa bon. Men, se lidè nou yo ki koz sa. Se fonksyonman lidè nou yo e ki rann yo mal regade nou kèlkeswa kote ke nou ye. Menm peyi ou wè k ap souse nou yo, men menm peyi sa yo k ap imilye nou, k ap pran nou pou sa ke n pa ye. E lèse m di w sa, si yo pran nou pou sa n pa ye, sèke yo gen rezon. Pou ki rezon m di w yo gen rezon? Menm jan ou wè yo andan peyi w, y ap souse w, epi yo menm ankò k ap imilye w, yo gen rezon pou imilye w. Rezon an li senp, paske pa bliye ke kèlkeswa peyi ou wè atravè lemond, li pa janm renmen yon lòt peyi vre. Kèlkeswa peyi ou wè ki sou planèt tè sa a la w ap gade a. Pa gen peyi k renmen peyi. Yon peyi bezwen enterè pou peyi l. Imedyatman ke ou wè li menm l ap jwenn enterè pou peyi l, se ke l ap toujou montre ke li renmen e peyi w la. Men se pa vrè. Lòske ou wè l ap antre, l ap montre w ke l renmen peyi w la konsa, se enterè pa l l ap chèche. Nou menm Ayisyen kèlkeswa kote ke nou ye, ki fin awoyo, k ap kouri pasi pala, k ap chèche yon lavi miyò. Konsèy mwen pou nou jodi an, mwen menm ladan l, paske pandan m te lekòl ann Ayiti, epi m pral tèmine etid lekòl klasik mwen, Chili te vin ouvri, tout moun se Chili yo prale. E mwen menm, m te pwofite moman sa. Aktyèlman, mwen nan lakou Chili. Kisa koz? Se pwoblèm sitiyasyon lavi ann Ayiti, se ke tout moun ki jwenn yon opòtinite pou yo kite peyi Dayiti, pa gen lechwa, yo oblije kite l. Petèt moun ki nan peyi a yo menm yo pa rann kont, otorite nou yo, yo pa rann kont, lòske tout pitit peyi a ap pati, tout krèm peyi a ap sòti, yo pa rann kont se yon defèt li ye pou peyi a. Paske pa bliye ke an Ayiti pou le moman, aktyèlman la a, an Ayiti prèske pa gen pwofesè lekòl. Prèske pa gen moun. Moun nan prèske tèmine inivèsite l an Ayiti. Li jwenn opòtinite pou l al Ozetazini, pou l al nan yon lòt peyi. Li oblije ale. Kisa koz pa gen opòtinite? Mezanmi kisa ke nap fè nou menm ki deyò? Kisa ke nap fè? Eske nou menm nou deside, nou tout deside kouri, oblije kouri kite peyi a nan yon eta parèy konsa? Alò, lèse m di w sa, m pa kont pèsòn moun ki kite peyi an, k ale chèche lavi yon lòt kote. Men, lèse m di w sa, chak moun ki jwenn opòtinite ki kite ann Ayiti, ki antre nan kèlkeswa peyi sou planèt la, e kisa ke n ap di w kòm konsèy? Lòske w rive, toujou kreye mwayen pou ale lekòl. pou al nan inivèsite kote ke w ale a, nan peyi kote ke w ye a. Premye bagay pou bay priyorite, se konesans. Mete konesans nan tèt ou. Pou si yon jou ou ta vle retounen an Ayiti. Paske pa bliye kote ke w ale a, a nenpòt kèl moman, peyi kote ke w ye a, kèlkeswa fason ke ou ta etabli w andan peyi an, peyi a li menm li kapab deside yon lè e pou l mete w deyò. E ou menm ou kapab rive yon moman pou di bon, m p ap rete andan peyi sa ankò, kite m ale lakay mwen. E se sa k fè ke m ap di w, imedyatman ke w rive nan kèlkeswa peyi ke w ye, depi ke w wè gen posiblite, gen opòtinite sa a, ale lekòl, al nan inivèsite, al aprann yon teknik, al aprann yon bagay e k ap itil ou. Depi Bondye ba w sante, paske pa bliye ke Destine yon moun pa depan de kote ke w ap viv. Premyeman, apre Bondye, men destine w nan men w. Paske kèlkeswa kote ke ou antre, ou antre avèk destine w nan men w. Destine w depan de vizyon ke w gen, de detèminasyon w, depan de objektif ou. Paske lese m di w sa, pi gwo bagay Bondye te kapab fè pou yon moun, pi gwo envèsman li te kapab fè, se ke li ba ou sante. Depi Bondye ba ou sante, se youn nan pi gwo envèsman Bondye te kapab fè pou ou. E pa gen anyen ankò li ta ba ou ankò. Depi Bondye ba ou sante. Avèk sante sa a, ou kapab fè tout sa ke ou bezwen, tout sa ke ou vle, tout sa ke ou vle ye. Moun ou vle ye a, ou kapab konstwi l. Gen yon bagay ki rele pèsonalite. Pèsonalite yon moun, se ke sa pral tou depan de ou menm. Ou menm ki konstwi pèsonalite w lakay ou. Pa gen pèsonn k ap vin konstwi l pou ou. Ou menm ou dwe gen yon vizyon. Kèlkeswa kote ke ou ye. Ou dwe gen yon detèminasyon. Se pa sèlman ap kouri chèche manje. Ou dwe gen yon detèminasyon. Kote ke ou ye a, si w vle konstwi moun ou vle ye a, pèsonalite w, ou kapab fè l. E pou fè li, ou bezwen al lekòl. Ou bezwen al aprann. Ou bezwen envesti nan tèt ou. Fè envèsman nan tèt ou. Aprann, mete kònesans sou ou. E lè sa a, w ap wè kèlkeswa w te ann Ayiti, w ap kapab viv. Paske kèlkeswa mwayen, kèlkeswa jan ke w wè n ap kouri, se ke ap rive yon moman, fòk gen yon moun ki kanpe pou di non, li lè de tan pou sa fini. Mwen menm ki Chili jodi an, gen anpil okazyon, gen kondisyon ki reyini pou ke mwen menm m ta kouri kite Chili. Men lè m ap reflechi, moun ke m ye a, li pa depan de Chili. Li pa depan de kote m prale a. Kote ke m ap viv la, si m vle m konstwi lavi m, m kapab fè l. E se youn nan rezon e ki fè ke mwen gen yon detèminasyon, mwen gen yon vizyon, mwen gen yon objetivite, e sa vin rann ke m di bon, e si ke m ta kite Chili, depi ke e pa gen yon kondisyon legalman ki reyini, e si tout fwa ke m ta kite, fòk se an Ayiti m ta kapab retounen. Se plan m. Pa gen anyen ki enposib. E se sa k fè ke chak moun k ap pale, ou toujou pale avèk rezèv. Paske lavi a toujou gen yon dènye sipriz. Toujou gen yon bagay ki vini, se lòske ou pa t prevwa l, ou pa t espere l la, se lè sa a li rive. E se sa k fè ke chak moun k ap viv, ou dwe gen yon plan. Jodi an ou te isi Chili, ou kouri kite Chili, ou antre Meksik, ou antre Lèzetazini. Men ou bezwen gen yon detèminasyon. Se pa rive Lèzetazini al travay fè kòb. Tout moun bezwen kòb. Ou gen dwa rive w ap fè kòb la, si pou viw gaspiye l ap gaspiye igual. Ou bezwen gen yon vizyon. Ou bezwen gen yon objetivite. Ou bezwen gen yon detèminasyon. Imedyatman ke ou gen yon detèminasyon, e ou kapab pran destine w, ou mete l anfas ou, e w ap gade l chak jou. Se pa peyi kote ke ou ye a ki pral fè ke ou moun ou ye a. Ou gen dwa te ka nan pi gran peyi sou planèt la. E si pou lavi w gaspiye, l ap gaspiye igual. Ou bezwen konstwi pèsonalite w. Al lekòl, pi gwo konsèy mwen pou kèlkeswa jèn, kèlkeswa moun k ap gade m, kèlkeswa kote ke w ye sou planèt la. Ou bezwen konstwi pèsonalite w. Konstwi moun ou vle ye a. Envesti nan tèt ou. Mete konesans sou ou. Aprann yon bagay. E konsa, kèlkeswa peyi ke w rive, w ap toujou jwenn moun ki gen bezwen w. Ou dimwens, ou gen dwa vle tounen Ayiti jodi an. Malgre jan w wè kondisyon yo ye a, e si w tounen, ou di, ou kapab di, bon, gen yon repons m kapab pote. Lòske m rive ann Ayiti, gen yon solisyon m kapab pote. Paske pa bliye ke nou chak k ap viv, nou bezwen pran yon priz de konsyans. Ou bezwen konstwi w, konstwi lavi w avèk moun ki nan antouraj ou, an amonizasyon, renmen moun, renmen frè w la, renmen sè w la, renmen pitit madanm ou. Avèk amou sa a, nou kapab kontinye fè pwogrè, nou kapab avanse ansanm. Labib di pou renmen tèt ou menm jan w renmen tèt ou a konsa renmen lòt moun nan. Paske pa bliye ke gen yon pakèt bagay pou yo chanje, ou menm ou bezwen kreye l pou l vin lakay ou. Mezanmi video ap long anpil. Mwen panse ke m toujou avèk nou. Chak fwa nou jwenn opòtinite sa nap toujou pale ansanm. Paske nou vle konstwi yon sosyete. Paske fason ke nou wè Ayiti prale a la, nou bezwen repanse pou sosyete a. Si nou pa repanse pou li pa gen pèsonn kap panse pou nou. Nou bezwen repanse pou sosyete a. Nou bezwen gen yon lòt sosyete. Men nou bezwen edike nou dabò. Si nou bezwen jwenn yon lòt sosyete, pou nou kite pou pitit nou, pou pitit pitit nou. Men nou menm nou bezwen konstwi sosyete a kite pou yo. Paske si w pa konstwi l, pa gen pèsonn moun k ap vin konstwi l pou ou. Menm onivo la fwaye w, madanm pitit ou. Gen de bagay si w pa fè yo pa gen pèsonn moun k ap fè yo pou ou. Ou menm ki pral gade m, ou bezwen fè tout sa k depan de ou. Aprann pran reskonsabilite w. E konsa, n ap gen yon lòt Ayiti. N ap gen yon lòt Ayiti. N ap gen yon lòt sosyete. Se, n ap re ankò nan yon lòt videyo. Orevwa.